renmen m, travay mwen ap pase pi rapid. Paske rèv mwen an, granmoun, se pou on lè, pou tout Ayisyen ka chita pou y ap di akoz de Janmsotba, men ki biznis ke m gen. Akoz de Janmsotba, men pitit mwen fèk fin lekòl la. Akoz de Janmsotba, m pa konn li, m pa konn ekri, men m te pouse pitit mwen paske m te tande jan misye t ap pale de manman l, jan l t ap pale de tèt li, kisa k fè l rive jodi a. M pa ka abandone, bro. Paske abandone s on lachte l ye. Si m ka konvenk lamizè. W ap chanje estrateji, men w p ap abandone. Yes, yes, bèl bagay. Estrateji a p ap menm. Ou konprann? Paske m vin reyalize gen anpil moun ki atake Janmsotba, se jis pou yo ka avanse, pou yo ka fè moun wè yo. Ou konprann? Men, si moun yo te konnen m, yo pa t ap bezwen atake m pou m bay love. Paske ou bay sa w jwenn. M jwenn anpil love, m jwenn moun ban m love. Ou konprann? Bay yon moun yon love pou w ka fè yon pwojè, ou di mwens pou show ou ka mache, ou di mwens pou fè kòb, sa p ap deranje m paske si l ta deranje m, se paske m ta yon ipokrit. Paske sa m ap preche sou entènèt la tout tan, se ke m ta renmen tout moun ap viv byen, m ta renmen tout moun gen kòb. Chak moun ki ta bezwen love nan men m, ou pa bezwen atake m. Paske lè nou atake m, mesye, nou gen fanatik nou, se plis ènmi n ap ban mwen. Ou konprann? M gen fanatik pa m tou, se plis ènmi n ap chache tou nou menm. Ann fè love is love la pito. Paske si w bezwen yon bagay, jis di m ni, m ap bay li. Paske objektif premye m, se sa l ye. M ta renmen tout moun tankou Guy Wewe. Gad, si Guy Wewe se youn nan nèg ki te jalou yo, jodi a m pa t ap alèz konsa menm. M alèz la, se paske m pa pè misye. Se paske m konnen misye ka pa gen kòb mwen, men Guy Wewe ap viv byen. Guy Wewe pa pral vin di m vin nan studio l la jis pou l sèd up mwen ou pou l ban m yon dlo pou l ka tiye m paske jalouzi pran l. Paske nan nivo misye gentan ye a, misye gentan twò big pou l ap rayi moun. Pou sa moun fè. Sa vle di se objektif sa, anpil nan nou k rayi moun, se paske nou panse ke nou pa ka yon Guy Wewe demen, nou pa ka yon Janmsotba, nou pa ka yon lòt moun. E se paske nou limite tèt nou k fè nou panse ke nou pa ka lòt moun nan. Fè m konfyans. Si w panse ke ou Dubai jodi a la, se Dubai ou ye vre. Men si w panse se Site Solèy ou ye la jodi a la, se zam ki nan men w w ap bay moun bal, fè m konfyans se Site Solèy ke w ye w ap bay moun bal. Jan m di w la Guy Wewe, m p ap kanpe, men m jis ap chanje estrateji. Alò, e nou konnen ou trè vèse nan foutbòl la. Mwen wè ou sot ban m yon bagay la ki trè enteresan, mèsi ankò yon fwa. E ou gen de gran objektif tou pa rapò a tout akwentans sa ou genyen avèk yon seri de gran non du milieu. E èske ou gen yon bagay espesyal ou anvi fè avèk sa pou kominote nou an? Brother, e trè bèl kesyon e mèsi jantiman. So wi, paske kominote ayisyèn nan m vle wè yon Yamal ap sot ladann. M vle wè yon Messi ap sot ladann. Paske si Ayiti jan l ye la se konsa l te ye 5 an ou 10 an, Donald Guerrier pa t ap egziste. Anpil lòt gwo jwè yo pa t ap egziste. Se paske dirijan yo, pèp ayisyen, e paske yo te bay Ayiti yon chans, bandi yo, e paske yo te bay Ayiti yon chans ki fè ka gon Donald Guerrier jodi a la. Men se nan ide sa a ke m pati, m pral retounen ap met akademi nan Ayiti ankò, m pral retounen ap fè foutbòl jwe akademi ankò, m pral retounen ap fè balon, ap choute ankò pou zam ka depoze. So, paske rèv mwen, e te pou m te yon foutbolè pwofesyonèl, m pa gentan reyalize l. Si se ti pitit Guy Wewe a k ap reyalize l pou mwen, se mwen k reyalize l. Si se pitit Donald la k ap reyalize l, se mwen k reyalize l. Si se yon nèg Site Solèy k ap reyalize l, se mwen k reyalize l. Si se yon nèg Petyonvil tou k ap reyalize l, se mwen k reyalize l paske lè Ayiti genyen, se nou tout ki genyen. Paske lè m rive yon kote, lè premye sa pou yo mande m, yo mande m kòman gang yo ye an Ayiti, sa blese m nan kè m, nan nanm mwen, tout kote. Men si m rive yon kote, nan 10 an, nan 15 an k ap vin la, yo di m kòman Ayiti fè bay pil foutbolè pwofesyonèl sa yo, sa fè kè m kontan nan nanm mwen, nan kè m, nan tout kote tou. Mèsi frè m. Vwala, antouka.